toujou. Dat pou dat, yon jou, yon jou pou jodi, pou jodi, pou jodi, pou jodi. 15 septanm 2020, bonjou tout moun, ou branche chanèl paw la Infostar e se ribrik paw la jou pou jou dat pou dat ki antre lakay ou. 15 septanm 1635, La Martinique devient française. 15 septanm 1812, L'incendie à Moscou. Jou pou jou, dat pou dat. 15 septanm 1916, les chars arrivent pour la bataille de la Somme. 15 septanm 1935, Hitler pwononse yon ansanm de lwa pou separe les citoyens juifs et les citoyens allemands. Pa bò lakay nou, 15 septanm 1893, arrêté du président Hyppolite pou suspendre le conseil communal de Port-au-Prince. 15 septanm 1994, Le président américain Bill Clinton menace les autorités militaires haïtiennes. 15 septanm 2018, Jean Henry Céant devient le 22e Premier ministre d'Haïti. Yon pèsonalite ki fèt yon 15 septanm, François de La Rochefoucauld, ekriven fransè ki fèt 15 septanm 1913. James Fenimore Cooper, ekriven fransè ki fèt 15 septanm 1789. Anedy Hazael, mannken ayisyèn ki fèt 15 septanm 1988. Ady Jean Gardy, jounalis ayisyen ki fèt 15 septanm 1967, e Philippe Toto Laraque, gitaris ayisyen ki fèt 15 septanm 1953. Jou pou jou, dat pou dat, yon jou, yon jou pou jodi, pou jodi, pou jodi. Jodi a m ap prezante w enpe de de pèsonalite ayisyen sa yo. M ap kòmanse avèk Ady Jean Gardy. Ady Jean Gardy se yon jounalis ayisyen ki fèt 15 septanm 1967 a Pòtoprens, 16 oktòb 2012, li t ap vini manm Linyon Afrikèn. Li t ap vin kite pòs sa a 25 septanm 2014, Ady Jean Gardy t ap nome minis kominikasyon nan peyi Dayiti. Anedy Hazael se yon mannken ayisyèn ki fèt 15 septanm 1988, 14 me 2011, Anedy Hazael te kouwone Miss Haiti International e li te vini premye moun ki te ranpòte tit sa. 27 jiyè 2011, Anedy Hazael t ap kouwone Miss Haiti Univers. 14 septanm 2012, Anedy Hazael t ap rekouwone Miss Haiti International, se t ap yon kouwòn senbolik. Menm ane 2012 sa a, li te repatisipe nan konkou Miss Entènasyonal la, li pa t arive genyen l, men li te klase nan top 15 lan. E se la mwen kanpe avèk ribrik jou pou jou dat pou dat pou maten an.